Bonjou tout moun, mèsi paske nou toujou rete konekte ansanm avèk paj sa a, Biwil TV. Mèsi paske w abòne, mèsi paske w kòmante, mèsi paske w like. Pa bliye, se sa yo ki bay paj la plis vi e se sa yo ki fè mwen gen plis ankourajman pou mwen vini pale avèk nou. Jodi a, m ap fè yon ti pale sou yon sijè ke jeneralman m pa konn twò renmen pale sou yo. Mwen gade sou rezo yo, espesyalman sou Facebook, yon seri de moun k ap fè yon seri de videyo. Men videyo sa a, yo chita sou mesye dam Bobori yo ansanm, men yo plis ale sou Fenelita. Fenelita se yon pèsonaj kote yon ti gason, yon minè, byen si, yon aktè ap entèprete yon wòl. Nou ka konprann sa. Men, gen yon seri de moun sou rezo a ki ap pwofite pou fè oubyen pou di yon seri de bagay ke mwen menm, m ap pran yon ti pozisyon sou yo. Premye sa ki rive, gen yon seri de moun ki vle montre ke timoun yo se timoun yo ye, e yo ap fè yo fè dis, yo ap fè yo fè dat, se kòmsi yo vin fè lamoral. M ap poze nou 3 kesyon. Premyeman, pandan nou moute rezo a pou nou swadizan fè sa nou vle fè a, e aprè m ap bay objektif sa nou vle fè a. Kote nou te ye ki fè nou pa t janm kreye yon platfòm pou timoun sa yo? Sa n ap regle toujou ki fè jiskaprezan nou pa janm gen yon platfòm pou timoun sa yo, pou yo evolye? M ta renmen konnen, kote nou te ye depi dat sa a ki fè nou pa t janm gen yon paj sou rezo a k ap fòme timoun sa yo, paran yo, jèn yo? Petèt ke sa t ap anpeche ke jodi a n ap vin fè videyo ke n ap vin fè la yo. Poukisa nou pa gen menm yon estrikti bò lakay nou, kote n ap fòme timoun bò lakay nou yo? Poukisa nou pa gen yon paj sou rezo yo kèlkonk, kote k ap fòme moun? M pa kwè e sa k nan tèt nou vre. Etandone ke nou wè nan moman an se Fenelita, se ti mesye Bobori yo ki gon limyè sou yo. M konprann nou. Limyè a sou yo, se yo k ap byen pase, m konprann nou. Nou vin la a, n ap pwofite de limyè yo genyen an, pran pòz vin fè moralis nou anba videyo yo, pou nou ka pran frem nan. Mwen m plis kwè se la n ye. Paske si se pa t frem limyè timoun yo nou te bezwen, se pa nan moman an non nou t ap pale avè yo. Paske nou menm Ayisyen nou konsa. Nou p ap fè anyen. Men n ap veye tout sa moun fè pou n wè kote n ka jwenn frem pa nou ladan l. M panse pwoblèm nan se pa pwoblèm sa nou genyen vre non. Men se yon frem n ap chache. Èske nou konnen yon pèsonaj li diferan de moun nan nan reyalite l, se sa k fè gen yon seri de aktè nan peyi etranje ki gen de psikològ ki konnen ke aprè tout sa yo fin fè yo, yo gen de psikològ ki pou wè yo. M konprann feblès ki gen an Ayiti. Men m vle nou konprann ke sa n ap fè a, gen moun ki konprann li. Nou pa moute rezo a vre pou nou vin fòme moun, pou vin jan n ap eksplike yo a. Jan ke demwazèl sa a fè l nan videyo a, pou l ap pran imaj timoun yo, pou montre dis, pou montre dat, pou montre, wè. Men kote w te ye depi avan? Kòmsi se pandan ti mesye Bobori yo pran timoun yo, plizoumwen yo ba yo yon ti limyè. Epi grenn bagay nou wè pou nou fè, se sa nou vin pou fè, kòmsi vin demoralize yo, vin montre ke yo pran timoun, y ap fè dis, y ap fè dat. Men poukisa fòmasyon sa yo nou pa t konn fè yo avan? Mwen m twouve nou trè ipokrit. Nou wè timoun yo gen yon limyè sou yo. Nou vin dèyè yon frem ladan, pran frem nan yon lòt jan. Pa krache sou travay y ap fè a. Pa krache sou li. San ti mesye Bobori yo, petèt ke nou pa t ap menm konn Fenelita. Petèt ke Fenelita pa t ap menm konn si l gen talan ke l genyen. Paske sa l ap fè a, m sur ke nou menm nou pa ka fè l. Enkane yon pèsonaj pou jwe l konsa, m sur ke nou pa ka fè l. Men tout sa nou wè n ka fin fè la, se krache sou timoun sa yo, krache sou travay la, sou pretèks nou se moralis, sou pretèks ke se nou ki gen pi bon, ki konn edikasyon, sou pretèks ke se nou ki gen sa yo. Men nou pa t janm konn fè yo avan. Ou wè m t ap vrèman konprann nou. Si m te wè n te gon paj sou rezo a ki te konn abitye fè sa yo, ki te konn abitye fè travay la epi n te wè travay n ap fè a pa respekte kote gen moun ki banalize l, m t ap konprann nou jodi a. Men silvouplè, nou ka toujou bezwen yon frem. Pa krache sou travay ke moun yo ap fè a, pa krache sou talan timoun yo. E dayè, m pa wè yon kote nan videyo nou an kote nou di felisitasyon, se yon bon travay, nou gen talan, m pa wè, m pa prèske wè sa yo. Men nou jis vini pou n krache sou travay la, sou pretèks ke se nou ki konnen kòman pou yo trete timoun, men nou pa janm fè yo sou rezo a. Nou wè yo gon limyè sou yo, nou bezwen frem nan, nou vin pran frem nan. Pran frem nan yon lòt fason. Men pa krache sou travay Bobori ap fè a, pa krache sou talan Fenelita, pa fè sa. M konprann n ap pwofite de frem timoun yo, pran ti bout nan videyo yo, pou nou fè videyo pa nou, pou yo mache, pou nou ap pale de yo, pou nou menm nou ka fè views pa nou yo. Men silvouplè, n ka toujou fè views la men pa krache sou travay la.